Bonjou, bonswa, pèp ayisyen, konpatriyòt, kòman nou ye? Non mwen se Queen Mazazi Kolo, Rèn Marie Antoinette Jean Pierre Théligène. Mwen fèt nan vil Okap e mwen grandi Hinche. Mwen se yon madanm marye, mari m sòti Latibonit. Se ke m kouvri anpil pati Ayiti, se pa vre? Alelouya! Mwen kite Ayiti a laj de 12 an. M konnen w pral di, m pa konn anyen ak Ayiti, se pa vre? Ayiti sou kè m. M toujou vizite Ayiti e mwen toujou ede Ayiti. Mwen se yon manman, yon matant, yon fanm vanyan e yon sèvant de Dye. Mwen gen yon ministè ki gen plis ke 20 ane. Li rele The Valley of Love Ministries. An franse se La Vallée de l'amour. Kisa nou fè? Nou bay moun manje, nou bay moun kote pou yo rete, nou bay moun levanjil e nou konseye fanmi. La Vallée de l'amour se yon ministè nou kòmanse lontan e nou ede anpil moun ladan li. E se akoz de travay sa ke nou fè, kote anpil moun te konn ap tiye moun, t ap pran dwòg, kounye a se yon Bib ki nan men yo, y ap preche levanjil. Akoz de travay n ap fè nan kominote a, gen yon wa ki sòti jiskan Afrik ki voye chache nou. Waw! Li kouwone nou kòm premye rèn ayisyèn, amerikèn e afrikèn. Alelouya! Jodi a, frè m avèk sè m yo, mwen vle fè yon ti chita pale avèk nou. Tande m byen silvouplè. Trè trè enpòtan, mwen vle pale avèk nou jodi an. Kòm yon fanm ayisyèn, kòm yon manman, yon patriyòt. Mwen konsène anpil pou sa mwen k ap pase an Ayiti. Peyi nou an ap fini nan men nou. Peyi nou ap kraze nan men nou. O Letènèl Jezi, kisa w ap fè pou bagay sa a? Mwen konsène anpil. Anpil moun ap mou ak grangou. Anpil moun ki nan prizon. Yo pa gen manje pou yo manje. Y ap kidnape moun. Imagine, yo kidnape yon ti malerèz, yon ti malere, pou y ap mande l 200 000 dola US. E moun nan pa menm genyen 200 000 goud menm nan men l. Y ap kenbe jenn timoun 10, 12 an. Y ap vyole yo devan paran yo. O Jezi! O Letènèl dèzame! Soufrans lan di anpil. Bagay la di anpil pou nou, pèp ayisyen. Bagay lan di anpil pou nou. E pa bliye, nou menm se premye anpil nwa ki te pran endepandans. Waw! Humm! An nou pa desann nan echèl la pou nou kapab pa bay vyolans ankò nan vi nou e soufrans! O Letènèl! Pèp ayisyen, an nou panse pozitiv pou nou rekonstwi peyi a. An nou mete lanmou ak padon nan kè nou. An nou fè sa. An nou kòmanse fè netwayaj nan lari a. An nou kòmanse len renmen lòt. San lanmou, nou p ap ka grandi. Nou p ap kapab devlope kòm yon pèp. Ayayay. Humm. Si n ap kontinye nan chemen destriksyon sa a, peyi a sijè pou disparèt. Division vient du diable. Mais l'amour vient de Dieu. Pa bliye, Dieu est amour. Alelouya! Mesye ki gen zam nan men yo, tanpri frè m, an nou mete zam yo atè non. An nou mete zam yo atè non. An nou met men ansanm pou nou kapab konstwi Ayiti. Peyi ki te la perle des Antilles an. An nou fè l tounen bak la perle des Antilles ankò. Peyi Dayiti peyi pa m, se peyi pa w li ye. An nou gade pou nou wè kisa nou kapab fè pou li. An nou met tèt nou ansanm. Depi nou met tèt nou ansanm, anpil gwo bagay ap kapab fèt an Ayiti. Ayiti ap kapab tounen bak jan l te ye ankò. Nou pral priye. Nou pral priye pou peyi Dayiti. E m ap mande ou menm k ap gade videyo a, kote w ye a, an nou priye avè m. Pandan m ap priye, priye avè m silvouplè. Papa nou ki nan syèl la, Dye de Jakòb, d'Abraham, Dye pa m nan, Dye pa pèp ayisyen an, Bondye ki te la yè, jodi e pou toutan, nou vin devan w jodi an, Papa. Peyi nou ap soufri, bagay lan difisil anpil. Senyè, menm jan w te separe lamè wouj pou pitit ou yo te pase a, n ap mande w pou fè menm bagay pou peyi nou, peyi Dayiti. Di yon mo non Senyè. N ap mande w padon pou peyi Dayiti. N ap mande w padon. Padon pou nou chak grenn Ayisyen k ap fè sa k pa bon. Padon pou zansèt nou yo ki te fè anpil bagay grav. O Letènèl, n ap leve peyi Dayiti nan men w Senyè. N ap leve peyi Dayiti nan men w Letènèl dèzame. Tanpri Senyè Jezi. Papa nou ki nan syèl la, ou se yon gran Bondye, ou pa gen parèy, ou merite louwanj, tout glwa, tout vi nou, e nou renmen w anpil. Mèsi pou sa w pral fè pou peyi Dayiti.